Cheri. Kote ou ye la menm? Enben ok, m ap vini. Sa pou w fè? Enben ok, m ap vini kounya la, ok. Ok, ok. Al kote m al bay yon sa pou moun nan fè. Ou pa t ap vini, mwen menm. M panse ou pa t ap vini. Kòman w ye la? M la. Pa dat m mete m kanpe la menm. Bagay m pi rayi lè moun vin kanpe yon kote menm ba zanmi w. Vini kòman fè e devan kay moun yo menm ou vin kanpe a la menm? M prese. M prese, m pa rive lakay ou. Lè fini kè m pa kontan menm. Oubyen timoun nan te two prese. Kòman ke w pa kontan? M pa kontan. Ah, sa w genyen? Depi lòt jou. Ban m wè. Samdi. Samdi, men jodi vandredi, jodi a fè 7 jou. Depi lè w konnen nou soti kote w wè n te soti a, nou te fè bagay la, depi lè a ou pa janm rele m pou di m si l te bon, si l pa bon. W a di s on moun ki pa t gen gou anyen nan bouch ou. Ou pa janm rele m, m pa janm tande w. Ou ka pase. Ou pa tèlman mal non, ou ka pase. M ka pase. Ou pa twò dous non. Premye moun ki di m pa dous cheri. Jò la mwen m pase plizyè menaj yo di mwen dous. Se sèl ou k di m pa dous. Se sa fè m plis pa rele w la, paske w pa dous. Eskize m si m di w sa wi. Men pa gen pwoblèm. Ey, ban m di w bagay cheri, ban m di w. Esplike m. Mwen kòmsi ou toujou yon pakèt kòb lanmou, kay. Yo, defwa mwen ap poze tèt mwen kesyon men, kote w jwenn pil lajan sa paske m konnen w p ap travay, bagay m konnen paran w gen ti mwayen, men kisa paran w fè li menm pou l viv menm? E sa papa m banm kòb la? Paske ou toujou wè m gen lajan nan men m. Ou plis fokis sou lajan m konn gen nan men m, ou pa banm yon goud la. Ou ta renmen konn sa paran m fè pou l gen kòb? Oh, men cheri bon m di w m ta pi bezwen yon plas kòmsi pou m fè lajan tou menn. Mwen razè wi menn. Epi gen plas anndan wi. E vre? Wi. Mwen menm m kwè depi se moun ki fanmi m yo tankou manman m, papa m, m gon gran frè m tou. Tout moun sa yo gen ti mwayen. Yo gen anpil kòb wi. Ah pitit! E mwen k ap di w. Enben, w ap ban m yon kote men, w ap ban m yon kote? Monchè, m ap ba ou yon kote. Si m di w konsa ke m p ap ba w yon kote, se blag. Men w wè plas pou m ta ba ou a, se leswa prèske nou fonksyone. Ou konprann? Se leswa nou fonksyone. De nwi sèlman, de nwi. Sèlman de nwi. Paske se prèske chak 7 jou, ou pa konprann? Chak 21 jou, nou gen kèk ti seremoni ke nou fè, ou konprann? Tankou papa m. M pa konn si w konn tande pale de bòkò sa. Hein? Sa bòkò ye? Cheri, èske se pou plas ou mande m pou m ba ou? Bòkò se kote yo te di konsa, lè dam nan te malad la menm. Vire fas ou non menm. M ap pale avè w, ou vire fas ou de bò. Menm jodi m pa di sa. Djòl mwen santi tou ki sa m ap vire anfas mwen an. Djòl pa santi. Depi jodi a djòl pa santi. Non cheri, paske m pa ka pale avè w. M pa ka pale, ou wè bagay pou m ta kriye ri. M pa ka pale avè w, vire fas ou jis lò bò kòmsi se yon moun ke ou pa menm ka pran sant li. Ou konprann? E pou m fè swivi yo, e tankou mesye ou tande ki anba a. Si w konn byen tande tankou lè w ap sot travay lè zapremidi, tande lè y ap bat tanbou yo, sa vle di wè papa m, papa m se yon moun bon. Manman m li menm, se li menm ki chèf. Sa w gen la cheri? Se li menm ki chèf kanzo. Ki fè m toujou gen kòb. Sa k pase cheri? Madan, m ap tann ou. Se mwen menm ki wonsi a. Ou konprann? Lè yo pale de wonsi, yo pale de moun ki pral achte medikaman yo, tankou lè yon moun ap fè yon tretman, si gon. Sa vle di w se yon dyab. Sa vle di w se yon dyab. Ah bebe, se pa dyab, ou konprann? Paske pati mistik la nou jwenn li nan kilti peyi nou an. Ou konprann sa m vle di w la? M santi m cho, m santi m cho. Bon cheri, dat m rele w. Depi maten, maten an m te rele w ou di m e benyen w ap benyen. Talè a m rele w ou di m ou te rebenyen ankò. Kounye a la, lè m ap pare lè pou m vini an la kounye a ou te gentan cho. Frè w la se wonsi tou? Non frè m nan pa wonsi. Men, m pa konn si w konn tande pale de Anèl Belizè. Anèl. Anèl Jozèf. Se pa Belizè non, gen Anèl Belizè, gen Anèl Jozèf. M ap pale w de Anèl Jozèf. Sa vle di frè m nan, wi. Ou wè jou yo touye Anèl la, frè m nan te nan. Ou pa konprann? Sa vle di, se frè m nan ki prèske ranplase plas Anèl la. Se sa k fè nou toujou gen kòb. Ki jan de fanmi w genyen la menm? Si w vle ann ale. ale, m ap prezante w papa m. Men cheri, chach, men kote w pral kot papa m? Ou pa janm vle ale non. Kilè w pral kot papa m nan menm? An nou tou ale non cheri. Non, talè cheri, ban m di w. E pou sa w te rele m la menm? Wi, fòk ou pase, ou pa ka di m konsa cheri m avè w. Ou pa janm al kay paran m ditou. Chak jou m vini, m di w konsa n al kay paran m, ou pa janm vle. Men depi m di w ann al nan otèl, ou toujou prè pou n al nan otèl. Depi m di w ann al kot paran m, ou fache, ou pa vle ale. Tankou pa egzanp si paran w konn bagay yo, konnen m fè bagay avè w, l ap manje m? E pa kesyon l ap manje w cheri, si w mennen pa byen, l ap resevwa w byen. Si w vini mal tou, n ap pran w mal. Sa vle di si m pa renmen w, si m pa renmen w. Men cheri, si w pa t renmen m, ou pa t dwe kouche m. Depi w te gentan kouche m, w annafè avè m, w annafè a dyab la. Enben n ap tou kite, n ap tou kite. Ah, n ap kite? Byen ok. Tande cheri, ban m di w yon bagay. Pa gen pwoblèm cheri, m a di pa m sa pou ou. Non, ban m di w yon bagay. Non, nou p ap kite, non, n ap pale, n ap pale wi, nou p ap kite non. Non, ou wè sa k sot nan bouch ou, se nan kè w li soti. M a di pa m sa pou ou. Paske chak lè m di w konsa, pou w al kot papa m, ou pa janm vle. Premyeman m vin la ou di m konsa ou te kouche m, m pa pase, m pa pase. E pa blag m ta fè, m di si wi, si m di w, si wi. M ap di pa m sa pou ou, pa gen pwoblèm. N a rewè ankò. Bon, men w ap rele m menn, n ap pale plis. Non, m p ap rele w ankò. M p ap rele w ankò. Si w vle nou toujou ansanm, m klè wi, sa w ap di w la m klè wi. Si w vle nou toujou ansanm, ann al kot papa m. Ou konprann, bon. Bon, ou pa renmen m? Enben ok. M renmen w, m renmen w anpil, m renmen w anpil wi. Enben ok cheri, m a bay pa m nouvèl la. Ah cheri, vin non, vin. Non. M pral avè w wi. Non.